La distraction, l'information et la formation, tout c'est sur votre chaîne Edertube. Faites-vous abonner dès maintenant. Bonjour, bonswa pou nou tout. Mèsi a chak grenn moun k ap sipòte nou nan travay sila. Kisa Ayisyen te fè? Kisa Ayisyen te fè ki koz ke jodi an l ap pran tout imilyasyon sa yo nan peyi vwazen? Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou nou, deklarasyon sa majistra Santiago a ki se Abel Martinez, mesaj piman bouk sa misye voye bay prezidan Luis Abinader. Gen yon bon ti tan de sla kote ke gouvènman aktyèl Repiblik Dominikèn nan t ap panse pou ke l ta gade kòman l ta ka retounen avèk plan regilarizasyon pou Ayisyen k ap travay ki ilegal nan peyi a, nan sektè agrikòl, sektè konstriksyon e nan tienda yo. Ebyen, mesaj piman bouk sa vide lwil sou dife an e vin fè ke gouvènman an oblije fon lòt ti kalkil, paske s on otorite ki voye mesaj sa ba li. An nou tande deklarasyon mesye Abel Martinez ki se mè Santiago, n ap tounen touswit aprè pou plis detay. Febrero, a 200 años de la ocupación haitiana en República Dominicana, queremos advertir y hacer un llamado al gobierno para que desista del plan de haitianización de la República Dominicana. Este plan que ya lo ha anunciado el gobierno con la carnetización ilegal de los haitianos que no tienen documentos en República Dominicana y que habitan en toda la frontera dominicana. Eso es un acto ilegal, legalizar haitianos que no cumplan con los requisitos que manda la ley, que manda la Constitución, que precisamente está reservada en su artículo 93, letra G, al Congreso Nacional. Llamamos a las autoridades de migración y al gobierno central que preside el honorable señor Abinader a que desistan de esta práctica. Eso es haitianizar el país y es inaceptable desde todo punto. Adje, haitianizar el país. Le peuple, sa s on gwo bout tonton mo wi l di la. Kisa, an rezime, majistra Santiago a vle di nan mesaj sa? Misye di, m ap rezime l pou nou, an kèlke mo kisa misye di pou moun ki pa pale e konprann espanyòl yo. Misye vle di nan mesaj sa, si prezidan Luis Abinader, direktè jeneral imigrasyon an, ta pran desizyon pou ko ta bay kanè ak Ayisyen k ap travay ilegal nan peyi a, se yon ak ilegal, se yon vyolasyon konstitisyon an. Èske n tande? Se yon vyolasyon konstitisyon an. On moun k ap viv nan yon peyi, gouvènman chwazi bay moun sa papye, on lòt majistra, on lòt sitwayen kanpe l di, sa se yon vyolasyon konstitisyon an. M ta renmen poze yon ti kesyon. Misye eksplike l trèman, vrèman klè, li gen yon ti pwoblèm avèk Ayisyen. Paske lè n ap gade, se pa sèl Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, men se sèlman Ayisyen ki pèsekite plis nan Repiblik Dominikèn. Se sèlman Ayisyen ke yo pa peye yo byen, yo travay di, epi yo jwenn tout tip dimilyasyon. Sa misye sot di a la a, li touche anpil moun wi. Li touche anpil moun, li touche menm pwòp Dominiken, paske yo di ke se pa sèlman Ayisyen ki nan peyi a. E Ayisyen ki nan peyi an tou, se pa Ayisyen k ap atraka moun. Se Ayisyen ki kwè nan travay. Se Ayisyen ki kwè nan leve a 4 è di maten. E se Ayisyen tou, donk, k ap fè anpil èv, k ap konstwi bèl kay isit an Repiblik Dominikèn. Poukisa yo pa pale de Chinwa? Poukisa yo pa pale de Venezuelyen? Poukisa yo pa pale de tout lòt nasyon yo? Poukisa depi se lè ke gon ti bagay ki te ka amelyore kondisyon Ayisyen k ap viv ilegalman, k ap travay isit an Repiblik Dominikèn, toujou gon gwoup moun k ap voye pye? Ebyen, nan ti videyo sa, sa m ap di a tout Ayisyen ki Repiblik Dominikèn k ap tande m la, pran lespwa. Yon sèl deklarasyon pa ka fè yo kanpe l, paske sektè ekonomik la, sektè prive a, l ap bay gouvènman anpil presyon pou ke yo vini avèk plan sa. Poko konnen ki lè y ap kòmanse avè l. Men gen anpil diskisyon k ap fèt la, gen anpil presyon k ap fèt, paske gouvènman an li bay 3 mwa. pou ke tout Ayisyen k ap travay, ki gon kontra travay nan men yo, ki pa gen permiso de trabajo pou yo degaje yo, pou ke yo fè l. Paske, kiyès k ap al travay nan konstriksyon? Kiyès k ap al travay nan agrikilti? Kiyès? Mesye le maire, m panse ke avan w fè deklarasyon sa a, ou gen Ayisyen k travay pou ou. Ou gen Ayisyen k travay pou ou. Olye pou ta peye w jounen travay la 500 peso, ou peye yo l 200, 250 peso. Ayisyen fè pou ou wi. Mesye le maire, m pa kont ou paske w se yon otorite, w ap try pou ke w defann enterè peyi w. Men, mesye le maire, ou pa ta ka di mesye le maire si yo ta bay Ayisyen k ap travay isit yo papye, yo gon kontra travay, mesye le maire, ke se yon vyolasyon, se yon bagay ilegal non. M pa kwè non. M pa kwè non, paske si w estime gen bann nan yo ki ilegal, ki pa gen papye, ki deja gon kontra travay, e peyi w lan yo rann li yon sèvis, peyi w la ba yo sèvis, men Ayisyen yo rann Repiblik Dominikèn sèvis tou. Paske se yo prèske ap travay nan konstriksyon, se yo ou prèske jwenn ki fè jounen an nan solèy nan agrikilti. Ah, mesye le maire, deklarasyon sa egzajere. Men, m ap di Ayisyen k ap viv isit pa dekouraje. Paske trè to, gouvènman sa gen pou l reouvri plan sa. Trè to, gouvènman pa pral gen twòp le chwa ke pou l ta bay Ayisyen ki nan kondisyon ilegal yo papye. M pa konn ki kantite l ap ye. M pa konnen ki kondisyon, ki papye y ap pral mande. Men, rete branche, abòne avèk paj sa pou ke m ka pote tout lòt enfòmasyon konsènan kesyon plan regilarizasyon pou Ayisyen ki gon kontra travay, men ki gen estati yo ilegal nan Repiblik Dominikèn. Bonjour, bonsoir pou nou tout.